pa konn peyi a. Li konnen m pa konn peyi a. M di Lelin pou l vin tann mwen, epi li di fè se mwen t vini, men kounye a depi dat m gen prèske 2 zèdtan la m ap chache l sou yon plas la, m pa ka jwenn li. E sa k pi rèd la, m pa gen plan entènèt pou m ta rele l. Kijan m pral fè la, Bondye? Ey, zanmi pa m! Ou ka ban m yon segonn, baz, silvouplè? Ah, monchè, m gen yon pwoblèm la, monchè, m gen yon pwoblèm la. E bon, kòmsi se Bondye t voye, si se pa Bondye t voye, Jezi t voye m. Monchè, m gen randevou avèk yon ti zanmi la, baz. Sa pral fè 2 zèdtan m sou plas la. 2 zèdtan m sou plas la, la m ap vire. M te di l se li k pou vin tann mwen, li di m non, m ka vini, epi mwen, m fèk vin nan peyi a, m pa konn anyen, m pa konn kòman peyi a fonksyone. E vwala ke m te gen yon plan entènèt sou telefòn mwen, plan entènèt la fini. Kounye a la, m ta sipoze ba l yon apèl la pou m fè l konnen mwen rive, but m pa ka jwenn yon moun pou ede m. Ou gen pwoblèm entènèt? Ya, m gen pwoblèm entènèt, baz. Li fasil bon, se yon plas, monchè. Depi e Brezil ou ye la, depi se plas Brezil, tout entènèt sou yo, men. Pa gen, men nou fè telefòn, nou fè telefòn nou, monchè, oh. Rapid, kòman l fasil la? Monchè, ou pa fè sa, monchè. Bagay fasil li ye, Brezil li ye la. Mwen menm m pa konn bagay sa, pa bliye mwen di w mwen wifi a, wifi a, kote wifi a ye la? Kote sa k wifi a? Kote sa k wifi a? Ah, ok. Se sa k wifi a. Se sa k wifi a. Talè, talè, talè. Non, ou di m mwen poko wè non, talè ou fè yon ti tann wi. Paske jiska mentnan mwen menm pou mwen la m poko wè anyen, m ap swiv toujou, m ap swiv. Ou wè mesaj yo t ap monte? Men a pa vre, a pa vre, men la m ka li WhatsApp, m ka li WhatsApp. Li ekri m lontan sa tou wi, li ekri m lontan sa pou l konn si m rive, men pou vi ke m pa t gen entènèt, m pa konn. Konnen, ou konprann, enben patnè, depi ou sou nenpòt plas ou yo pa gen entènèt, ou kapab klike bò plas la epi moun ou bezwen epi ou rele li avèk entènèt sou tout plas, sou tout kote nèt nan Brezil, entènèt free, ou konprann, ou pa gen pwoblèm entènèt, entènèt free nan Brezil. Wè sa w pa konnen pi gran pase pase, imajine m gen 2 zèdtan la, moun nan t ap gentan vin jwenn mwen, e nou t ap gentan ale. Monchè mèsi anpil. E sa se, pa gen pwoblèm, sa se yon egzanp li ye. Sa pa anyen la nèg lakay nou, gouvènman lakay mwen pat ka fè. Pa gen anyen la nou pat ka gen Ayiti la. Gade yon bèl plas. Valè bèl plas nou gen lakay nou. Kote sa leta pa ta ka fè pou nou la, mete ti wifi, mete mwayen pou moun kominike, si w gen yon pwoblèm pou rele moun lakay ou. Nou te ka fè sa tou. Monchè, mèsi anpil zanmi pa m.